Mesye, mwen foubou jodi a m bat yon gou konsa. M bat yon gou konsa nan, mwen foubou. Adje mesye, adje, adje, adje. Monchè, pito m pran lari a m bwè kote sa. Sèl vye dlo gwòg la m ap bwè. Hein? Sèl vye dlo gwòg la. Sa mouta okè m fò m pran lari a wi, m pa jwenn anyen non. E tout moun nan zòn nan si ta di w se malfektè w ye. E grangou k ap touye w. Monchè, ban m pran lari a. Yo, Richard, sa k ap fèt? Ronald. E lakay ou m ta prale la, wi, men. E vre, man? Ah, wi, se yon ti reflèks m sot achte la, man. Anben, tan sa, an nou fon ti chita, konnen lè ap mache. Ah, monchè, m prese, wi, m pral bwè ti reflèks la. Kouman pou m esplike w, monchè, men vini. Ah, sa va, monchè. Bon, sa k gen? Bon, men sa k pase. So, lougawou nan zòn nan, men, ki enpeche moun dòmi. Kòman lougawou nan zòn, zòn sa, zòn nan pa gen lougawou nan? Oh, anben. Si w vle mwen, m ap fè w kenbe lougawou a, men. Wi, men, maten an m tande yon dam ap esplike sa la. M tande zòn nan cho bagay. Mwen menm, m sot manje yon ti diri blanch la, ti reflèks sa m ap gou, m sot dèyè pou m bwè la, papa. Y ap di m zòn nan te cho yè swa, m pa konn sa non, men. Lougawou sa bay pwoblèm, men. Menm timoun yo pa ka dòmi yè swa, menm mwen m pa ka dòmi. Lè m oblije sot sa yon bwa. Li tounen yon chat, li vole. Men m di mwen, m ap pare, m ap tann pèlen pou li kanmenm. E m ap pran l kanmenm. Monchè Ronald, ou kwè gon granmoun m sispèk menn nan zòn nan? Ou kwè se pa ta granmoun anba a menn? Granmoun ki rele Foubou a menn? Gon granmoun ki toujou a yon ti boutèy tafya nan men. Egzakteman, misye menm. Misye menm ki rele Foubou a. M sispèk sa ka li menm wi frè. Ah mwen se li mwen map filange l wi. Wap filange l? Ah mwen map filange l. Hee Rodolphe pa fè moun non. Oh oh mwen m konn tout jan. Si se granmoun map di w la w pa konnen l vre. Wè si m pa pran granmoun nan pa manchèt m pa pran l pa bal map pran jan bagay mwen. Ou menm wi. Ou pa konn granmoun map di w la Ronald. Mwen m te panse w te plis wè de ki moun map pale w la. Ah mwen m konn. De pè Foubou map pale w depi lontan. Si te gen pou, si misye te fasil konsa, te senp konsa, misye pa tap la ankò. Sak pase m konsa hein? Depi maten m pa pran anyen. M byen grangou la wi, fò m pral jwenn yon bagay m manje. M pa jwenn anyen m manje, m pa jwenn anyen m bwè jodi a non. Fò m mete pye m deyò wi pou m wè si m a jwenn yon bagay. Ban m pran lari pou m konnen kisa k gen la ba. Oh oh. Wè granmoun sa? On ti wòch li jwenn devan pòt lakay li, li pran l ak yon bagay. Sa vle di li pa fè okenn bagay konfyans. Wè si w vle, m ap pran ba w la reflèks sa pou ou. Wè, pa egzanp reflèks sa, l ap panse se yon bagay ki ladan, l ap fè bagay pa l ladan. Hein? Kote? Wi, se de misye menm. Mesye yo! Ey, sa k ap fèt granmoun nan? Kòman nou ye la? Nou poze wi. Ok. Mwen tande. Konnen yon ti reflèks m apèn sot achte la, m pa konn si m ba ou l kòman sa ap ye. Men non, granmoun nan. E pa anyen, m apèn sot achte l wi, papa. Ah, ou mèt pran l granmoun nan. Wi, konsa ap ye. M pa janm fè anyen san lòd. Ah, granmoun nan, li pa gen anyen, li pa gen anyen, granmoun nan. Hein? Mwen? Mwen nou avèy konsa, mesye? Hein? Mwen granmoun pou mwen. Kounya m Non, mesye. Nou frape nan move pòt la wi. Timoun ki pa respekte granmoun konsa. Timoun ki leve la nan men. Ah, nou leve la nan men. Nou vin sonde wi, nou de gason sa nou vin sonde wi. M konnen e dam neva. Bon, sa m te ka fè w fè a. Fè nan jere timoun yo. Fè a m konnen sa, sa m te ka fè w fè a. Men mesye yo, mèsi wi. Men yo pran pwèzon pou yo ban m bwè wi. Se nou fè sa, mwen foubou, foubou danje wi. Mesye nan jwenn. Mesye, adje. Apati de jodi a m fè kwa, menm lè granmoun nan ap deplimen tout timoun nan zòn nan, se yon pa m yo papa, mwen m ale. M te di w sa, m te di w sa, ann ale. Mwen m siyen pa nan afè granmoun sa. Ann ale monchè, ann ale. No, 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 no..